Kijan nou ye guys? E jodi a nou pral travay pou nou kapab wè pwoblèm ki koz ke nou pa kapab monetize akoz de alert ki genyen sou videyo nou yo sou Facebook. Ok? E nou pral wè kijan pou nou wè videyo nou dwe elimine yo. E tout nou pa elimine videyo sa yo, paj ou a pap ka monetize. Ann ale. Nou pral egzakteman nan 3 ba sa yo. Nou prale kote ki di espas asistans. Nou prale kote ki di vos alertes. N ap wè tout lis videyo la, vos alertes. N ap wè tout lis videyo la nèt, videyo ki koz ke ou pa kapab monetize paj ou an. Pou paj ou an monetize nòmal, lè w fin rive 5000 abòne, ou dwe elimine tout videyo ki la nèt. Ok guys, pa egzanp, la, signalement au sujet d'autres personnes. Ok, li dwe konsa, aucune alerte. Ok guys, yeah, vos alertes. Ok, ou dwe elimine tout videyo sa yo, epi tchaw. Pwoblèm règ demonetizasyon ap tou rezoud.